pa konnen, e m santi tèt mwen ap fè m mal. M pa santi m byen menm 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 non. Gen la djadjo. Ah wi. Kounya di m non, kounya di m non, depi maten m ap chache w, m ap vire tout kwen la m pa janm ka wè w, kounya di m non, e lè w vin mawon? M pa santi m byen depi maten. Kounya sa k pase w ki fè w pa santi w byen an? Tèt mwen fè mal, m santi m. Sèlman tèt w ap fè w mal epi men m al nan kizin nan, m chache w nan lari a la m pa jwenn anyen, epi m ap chache w se lè w vin mawon? Ou konnen frè ou konn kòman bagay yo ye a. Ki kòman bagay yo ye? Maten an m pa t ba w kòb? Ah m te pran la, m te fè yon bagay ansanm avè l. Sa w fè kisa? Ok, di m non kisa w fè. Sa vle di ou menm chak lè m ba w kòb ou gon bagay w ap regle olye pou w fè manje? Ah frè ou konnen m p ap fè sa ankò. Ou p ap fè sa ankò? W admèt ou di m sa w p ap fè sa ankò? Se toujou konsa. Oh Jezi, timoun yo m renmen timoun yo, men pou yo travay yo refize travay. M pa ka di yo non. Kendy fè sa l te kapab avè m, men Abner pa vle fè okenn efò. Ou wè si se nan moman sa Abner ap fè fonksyone, franchman m p ap ret anndan kay la. M p ap ret nan kay la. Semèn sa dènye semèn pou m pran yon desizyon avè l. Admèt chak lè w fè yon bagay ou toujou di m ou p ap fè sa ankò. Ou toujou di m ke ou p ap fè sa ankò. Toujou konsa. Non, paske m konnen konsa w ye, ou konprann non? Ou kwè m di w konsa m p ap fè sa ankò? Ebyen, mwen menm se pa dakò m pa dakò avè w non, paske m konnen chak lè ke ou fè yon bagay ou toujou di ke ou p ap fè l ankò, ou p ap fè l ankò, men se toujou swivi, swivi, swivi. Kounye a di m non, depi maten tèt ou ap fè w mal? Wi, m pa santi m byen. Yo, freo, sa k gen la menm? Ou konn poukisa m rele w la menm? E m wè, apre manman nou te fin fè nou soti a la, e malgre m te soti, m pa t jwenn anyen bon. Ou konnen se frè m ou ye, m panse ke se nou de a pou ki pale si nou gen yon koze. Ki kote w te jwenn bra sa a menm? Monchè, m te jwenn bra sa a byen. Mwen pa ka rete pre, fò mache. Se yon patnè mwen k t ap pase baz, kounye a m te rele misye m t ap pale ansanm avè l. Kounye a m te mande kote ki gen ti bras nan zòn nan la, nèg bezwen bras. Kounye a li te mennen m yon kote, m te oblije t ap pale, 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 pale ansanm avè misye, misye di y ap mennen m. Kounye a m te rive jwenn bras la. Mennen m nan travay la tou monchè. Kounye a di m non, ou pa bwè konprime, ou pa t achte konprime? M te bwè konprime talè a. Ki konprime ou te bwè? Ou te bwè konprime talè a. Sa vle di pou m pa ba w kòb ki fè w di konsa ou te bwè konprime talè a? Non, pa di sa non, men m di m te bwè konprime. Men kounye a kòman w santi w kounye a? Ah men m toujou gripe a, men ou konnen, li p ap janm pase yon sèl jou non. M anvi travay monchè, m kijan bagay yo ye. Ou si w anvi travay? M anvi travay monchè. Bon, tankou, ki travay li ye konsa? Monchè, se sèl lè w rive pou ta wè kijan ki travay li ye. Non monchè, ou ta di m ki travay li ye menm, esplike m ki travay monchè, se frè m ou ye menm. Paske m pa vle pou m fè w ale nan travay la epi sa w tande a, epi pou ou ka depanse yon kòb ou ale, epi lè pou tounen ankò ou pa janm ale nan. Non, jis esplike m ki travay epi lè. Kòman ye frè? Pouse bro, a ba w lòt chwa. Ah monchè, sa si m esplike w menn, misye fè m yon aksyon papa. Misye, m kapab di w misye rete yon kote menn, m mande misye pou misye al mennen m lakay yon nèg. Ou konnen m desann kijan vi a ye monchè. Pou misye al mennen m yon kote menn pou m, lakay yon nèg ki konnen ki gen kou. Misye pase kondisyon ak bòkò a nèg, nèg yo vle vann mwen. M te kite lakay bòkò a m pa konnen. Oh, tèt chaje menn, misye bon nèg menn. Kè m fè mal pou misye paske misye patnè anm. Men misye antann li ak bòkò a menn pou nèg yo vann mwen san m pa konnen. Mwen m nan lakou. Pa san sèl pou non. Ebyen sa w ap fè olye pou te vin kache dèyè a la vin mete w tris la pito w te monte anlè w al Men kouche. chak moun gon moman solitid freo. Ya m ka konprann banm di w ok banm di w bagay ebyen men gon bagay pou eseye konprann a la minit ke tèt ou ap fè w mal sa w fin bwè konprime se kouche jis pou tout M bagay ka kapab kouche nòmal. twòp. Ou konprann sa m di w la, m ka kouche Men pa bliye depi maten m ap chache w m pa wè w nan kay la. Ki depi maten? Kote w te ye ou menm? Oh! Talè a m parèt la wi. Ebyen talè a pa di depi maten, depi maten avèk talè se de bagay diferan. Diferan. Kounye a la w tonbe nan bay manti, pa vre? Ebyen ya, m dakò ansanm avè w. M soti konn ki nèg ki nèg m ye a monchè, ou konn ki nèg m ye. Ou konprann? Tèt chaje menn. Yo. Kounye a la m konnen ki nèg ou ye tou m konnen ou gen sou. Si w ka jere misye menn, ou ka pase bò kot bòkò w jere misye. Ebyen m pap prete non frè, paske frè sa twò enpòtan pou mwen menm. M konprann frè, mwen m pa. Yo freo, ki travay tankou ou di bagay la paske m tèlman anvi travay, ki travay? Monchè, gen anpil travay la. Ki travay konsa? Ban m esplike w ki travay. E jan m te di w la ekip. Ou wè depi w ban m bon sèvis, m ap jere w menn. M sezi pitit. Kote w ye? Sak sa la? Pitit, mete la pou ban m. Makrèl? Sa k pase menm? Kòman sa ye menm? Bondye k bon manman. Pa gen pwoblèm. Ou di m pa gen pwoblèm? Ou asepte ke menn pou nan baz la? M asepte pou m rantre nan baz la. Pa gen pwoblèm menn. Men m te di w sa deja. M di w ke e kantite travay ou menn, se kantite kòb ou. Plis ou fè, plis travay ki rive sou mwen, m ap ba w plis kòb menn. Zanmi m bon sèm Bondye k bon pitit. Di m non pitit sa k pase. Sa k gen nan kay sa? Sa m ap pran nan kay sa la avèk de jèn gason m gen la pitit? Sa k pase menm? Sa yo fè menm? E pa de, e pa de pitit. Abner ki pwoblèm mwen. Abner pa vle al travay. Epi tou jèn gason. Jèn gason, jèn gason. Oh oh sa k genyen menm? Depi lè w konnen, pitit, mwen pa janm wont ou pitit. Depi lè w konnen papa timoun sa yo fin mouri a, e tray sa m ap pase. Pandan lari a pa bon an, bil yo pa kanpe. W ap toujou peye bil chak mwa. Epi tou, moun nan se jèn gason li ye, li mete kò pou met venn nan kò l, pou l mete kò l deyò pou l al travay, sa k genyen pou l pa al travay la pitit? Enben pitit, kote w wè ti piti a? Kendy ka ban m yon degouden nan kay la la, e pa Abner. Se vre? Wi menn. E konsa mwen menm sèvi menn. E pa gen pwoblèm. Ya. Ou konnen ke nou poko kòmsi an fonksyonman, but m ap ba w sa. W ap moun ki bon ti bagay toujou. Alèz. Pa gen pwoblèm. Jere tèt. Pa gen pwoblèm paske. Lontan. Depi lontan, ban m yon konsèy. Paske tout desizyon m se pa pou Abner ret nan kay la. Abner p ap rantre la non, li p ap rete nan kay la. Jamè Abner p ap rete nan kay la paske m pa kapab. Pasyans mwen bout pitit. E depi a 9 mwa ou pote yon timoun nan vant. Kounya la, m toujou tande granmoun di, e bourik fè pitit se pou do l gwose. Mèsi manman, mèsi. Kounya la pou pitit la pa menm vle al travay pou te ka ba w yon ti mwayen menm pou ede w menm. Lè Abner nan vant mwen, Abner fè m pase plis mizè nan tout timoun. Epi tou l pa ka pa. E li, e li kounya la. Kay sou kont mwen, lopital pou sou kont mwen. Abner manje anpil pase sa m pa konnen. E mwen k pou di. Ann gade yon ti kò. Ou konnen se manman w ye. Ou konprann sa m di la? Se manman w ye, paran fòk toujou gen yon ti kè sansib kanmenm. Jis n ap ba l yon segonn chans. W ap pale ansanm avè l, w ap di l konsa ke si l pa pote okenn mwayen nan kay la, w ap mete l deyò. Tout sa yo repete deja sè. Tout sa yo repete deja. Tout, m di yo tout sa deja. Abner p ap ret nan kay la, Abner p ap ret nan kay la. Nou pa gen lechwa. Se aksyon k pou fèt, depi pa gen aksyon. Bon, e jan m di w la menm. Ou mèt ale menn, m ap ba w bri menn. Pa gen pwoblèm, n ap kwaze ankò wi. Bon, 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 ban m nimewo telefòn ou. Men pitit an antre non. An wè rès istwa anndan. Ban m mete telefòn. Ase bagay yo menn, bagay yo konsa l ye menn, pase m bezwen jere sa m ap jere a menn. Mennen. Bon, w ap ban m bri? Ou pa fè erè non? Non, m pa fè erè. W ap ban m bri? Pa gen pwoblèm. M pa. Non, non, sè m. Men kay la. Kay la mande pou nou fè efò, wi. Epi tou, pitit ou a pa menm vle fè sa pou sa, si se fè menm. Sa, sa, pitit an kite koze, met nan bòl mwen, manman. Ba nou pran kòb nèg la. Ah, ou konnen, nèg sa pitit mwen. Nèg la pa peye kay, li pa peye bil. Ou konnen nan Depi yo pa, depi yo pa fè anyen, sè m, voye ale. Voye ale, mezanmi. Yo pa nan. Nèg la pa mete lit avè l. Se kòmsi se mwen pou okipe nèg la. Ki koze? Franchman, m E sezi. Kounya sa regle, ou pran nan koze. Ki bò konsa? M ap fè efò banm kouraj byen. Banm kouraj, m ap banm kouraj. Ki bò konsa? M ap fè efò. Depi lontan anlè. Se konsa pou se tanperaman, lè se pa chanje. Se tanperaman. Ou te gentan manje pitit? Ah non, m pa konn se yon ki anlè. M pa konn se ki cheri. Se sèlman m gen lontan m pa wè w, m pase vin wè w, bagay sa. Pa di m se pou yon kote ou soti k fè w vin la. Non, m pa. Tèlman w pa fè wout sa lontan. Se konsa m ye, se a mwen m panse, se sa m Tèlman w pa fè wout sa. Mèsi manman. Mèsi wi. Non. Yeah. N ap pale menn. Pa gen pwoblèm. Yeah. Bon. Gentan jwenn misye menn. pou n konkli tout bagay, man. Yo, si misye fè on kaka tou, m ap pete tèt li. Monchè, e m pa ka, m pa met men nan bagay sa yo. Depi lè m te piti, m te gentan di m pa, si se te pou bagay sa yo. Pitit, m santi m la tèlman sezi. Mezanmi, jan w tande a se konsa. Mezanmi, pou moun nan vini, depi w wè ke ou vini nan yon tè isi a, ou tande tout ti jèn ap travay, malgre ou tande tout ti jèn ap travay, fòk li chèche. Bon, kounye a la, si l ansanm avèk manman l, li p ap ba l ti mwayen, men si l ta jwenn yon fanm. Sa k di w li Adnen pa gen fanm, sè m? Sa k di w li pa gen? Mizè m ap pase la, pitit. Ban m sa regle non, manman. An la, pitit, ou konnen m la. Gad jan fi a bèl. Ki bò sa? Fè efò. Ou toujou a mesye a? Mwen konnen mesye sa. M ta va l okipe mesye sa. M pa kenn nan travay. M pa bezwen travay monchè. M panse tankou se yon lòt travay. M pap di w konsa pou w kite sa w ye a paske efektivman ke ou gentan angaje tèt ou ma wè ki jan de moun ki jan moun yo ki jan yo fonksyone. Bon, sèl sa m te ka di w, si w te ka retire tèt ou nan bagay sa li t ap vrèman bon anpil. Mwen se sèl sa m te ka di w soti la paske tankou se yon lòt kote ou te fè travay la, pou m deplase, n ap prepare nou pou fanmi. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ooh makomè! Men kay la. Jezi kay bèl. Ki bèl. Travèse ou. Nèg la ap chache travay, yo ofri travay, li di l pap travay. E li menm, sa li prefè menm? Manman m ki t ap bay move jan anndan an deja, li chache travay li fè, li pa vle fè travay. Kisa, e li menm menm? M pa ka fè anyen pou li la, li a degaje. Li ak manman m a jwenn. Pase manman m pap kite l rantre anndan kay la konsa. Vrèman, menm wè manman m pap wè l menm. L ap pipe deyò, m pa ka fè anyen pou li. M bay travay, li di l pap travay. Pou mwen menm, m ap oblije rete ladan l chak tan. M ap pote yon ti kichòy pou manman m.